Fanatik Pè Renèl, fanatik Plezi Bonbon Ayiti, fanatik tout lòt atis, di nou yo, Ti Boukan Ofisyèl, kòman nou ye? Mwen konnen gen lontan nou pa tande nou rezon. Ebyen, jodi a, nou vin avèk yon nouvo pwojè pou nou ki se Lavi andeyò pa fasil. Ou menm ki pat ko abòne, ki pat pataje vide, ki pat ko like, kòman yo rele sa yo. Kontinye, kontinye travay pou ede nou fè sa nou, pou nou rive kote nou vle rive a. Ou menm ki se nouvo fanatik nou, pataje, abòne. Nouvo pwojè sa nou gen, gen anpil bagay, gen anpil konsèy ki pou, ki vini pou nou. Mezanmi, Pè Renèl renmen nou anpil. M ap kontinye travay. Bonswa, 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 bonswa! E m ap salye e tout patizan nou yo. E non pa m se e Pè Bwapen. Mwen kontan avè nou jis pou nou kapab e tande Pè Bwapen. M ap mande nou nou kapab pataje epi like epi pataje tout videyo granmoun nan. Granmoun nan pa gen anyen l ka di ankò. M ale. Non pa mwen se Junior, nou vini avèk yon nouvo epizòd ki se Lavi andeyò pa fasil. E tout moun k ap swiv nou, k ap gade nou, nou ankouraje w, enterese, pa dekouraje paske gen anpil egzanp ke w kapab pran anndan epizòd sa, Lavi andeyò pa fasil. Mèsi. Non mwen se Ti Jarèt, mwen se nouvo aktris pami Plezi Promo Haïti. Tout moun ki potko abòne, pataje, pa bliye fè sa. Mèsi. Bonswa tout moun, non pa m se Betsaïda, mwen se nouvo aktris nan Promo d'Haïti e mwen swete nou abòne avèk tout chanèl la pou n kapab jwenn rès bout feyton. Bonswa tout fanatik Plezi Promo Haïti yo, non pa m se Malouka, mwen fenk vin sou chanèl la, pa bliye pataje, like, kòmante, mèsi. Bonswa tout fanatik Promo Haïti yo, non pa m se Daïna, mwen kontan pou m la avè nou. Bonswa, non pa m se Clay. Bon, mwen kontan dèske m la ansanm avèk nou. Silvouplè, ale sou YouTube, al abòne avèk chanèl nou an. Mèsi. Bonswa, bonswa tout moun. Mwen se Roseline. Mwen kontan la ansanm avèk nou nan staff la. Non pa m se Pè Sonson. Mwen fè pati Plezi Pou Mwen.